Vrè dominikèn sa a, li ta vle fè konnen. Ou tounen ankò 57. Li fè 20 tan ap travay di, l ap vann ti bagay Bondye ba li a pou l fè kòb. Non, bagay la gen malfezan dèyè l. Ah, ou genlè tande w pa konprann grapyay. Sa misye di la? M pa konprann. Manzè t ap bay chat la pou l fè degouden. Men èske w konnen tou, si w pa t on grapyay, depi dat w ap gade videyo a la, ou t ap gentan like li? John, m pèdi pawòl. Like li cheri, like li. Men sa k pi funny nan istwa a, Ok. nou konnen deja nasyon sa a se yon nasyon ki vòlè anpil. Wi. Kidonk, chak lè manzè fin fonksyone avèk yon kliyan, pandan w ap dòmi, manzè al fouye w. Kòm nou konnen deja, menm si w fè yon premye kou, yon dezyèm kou, gon lè y ap kenbe w kanmenm. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Ebyen mezanmi tou pa mande m koze, gon dènye grenn ayisyen manzè al fouye, men l kole. Antouka grapyay, rale ti chèz ba w, vin tande. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye w la. Te voy a decir esto que me pasó una vez en uno de los hoteles cinco estrellas de allá. Un haitiano canadiense me busca en el hotel, no lo conocía y me lleva al hotel cinco estrellas. Manzè di konsa, m pral eksplike w kisa k pase m nan yon otèl ann Ayiti. Te gen yon Ayisyen k al pran m nan otèl kote m t ap fonksyone a, misye mennen m nan otèl 5 etwal kote l te desann nan. Y deja una maleta con dinero americano abierta. Tenemos relación sexual. Él me paga lo que me tiene que pagar. Manzè di konsa, misye te gen yon malèt ki plen lajan ameriken, misye kite l tou ouvè. Pandan mwen menm ansanm avèk li, nou sot fonksyone. Men, li gentan peye m sa l te gen pou l te ban mwen an. Pero como todas las que buscan dinero en la calle son ladronas, yo me fui, la dejé que se duerma, dormió, me hice la dormida y en dos uñas me fui a poner la ropa y todo para llevarme un billetico de esos que estaban con su gomita. Manzè di konsa, kòm nou deja konnen, moun ki sou twotwa yo, k ap fonksyone menm jan avè m yo, s on pakèt vòlè nou ye. Repran sa w di a ankò a. Manzè di konsa, m fin fè misye byen dous e m fè l dòmi. Nan menm moman an tou, m leve sou kat ti zòtèy mwen, tou piti, m al nan mouda malèt la. E lè m rive nan malèt la, m wè s on pakèt ti woulo lajan ameriken ki genyen. M t ap eseye pou m te wè si m te ka al avèk yonn. Y cuando yo fui a ponerle la mano al maletín, mi mano quedó pegada. Sí. Manzè di konsa, pandan m ale m foure men m nan malèt la pou m wè si m ka leve yon ti lo, e se la menm m kòmanse konprann ke men m kole, m ap rale men m, men m pa ka vini. Gade yon kaka! Y yo me vi muy apurada. O sea, pero, De que él me iba a matar. Pero eso espiritualmente se quedó la mano ahí. No, espiritualmente no, así literal, como tú me la estás mirando, así pegada, así como Y no podía, no podía. Y no podía despegar la mano del maletín. Manzè di konsa, depi lè m wè men m kole a, la m gentan wè lanmò anfas paske m di misye pral touye m. E lòt patnè a menm reponn manzè, li di, èske se yon bagay ki fèt espirityèlman? Manzè di non, jamè. E tout manèv li fè pou l retire men l, men an rete la, tankou se yon bagay ki te kole ansanm avèk krezi klou. M kanpe la, m p ap pale ankò non. Mwen pale, mwen pale. Bon, m di m p ap pale ankò, ap fòse m pale non. Mete yon ban m yon piki. Mwen cho la grapyay, gen lè w konn istwa pase m, ebyen bay li non. M fini, m p ap pale ankò non. Si w wè sa w ap vin pale, grapyay. Bon, m di m p ap pale ankò, ap fòse m pale non. Mete yon ban m yon piki. Ebyen, menm jan manzè te di nou an, depi apre l te fin wè men l kole nan malèt la, li gentan wè lanmò anfas paske yo kenbe l nan vòlè. E w konnen ann Ayiti depi yo kenbe w nan vòlè. Se boule, mete dife! Depi m jwenn avè w, se faya. E nan menm istwa sa ankò grapyay gon Ayisyen ki bon sou manzè. Daprè manzè, li ta vle fè konnen gen yon Ayisyen ki fin kraze l byen kraze e nèg la ba l ti tchotcho a. Manzè pran ti tchotcho a, li foure l nan yon ti valiz devan nèg la. Fò m al pran linèt la. E lè nèg la fin desann eskalye otèl la, l al lakay li, manzè al pran ti tchotcho a pou l kontwole l, paske nèg la te ba l anpil kòb. Ebyen mezanmi nou pa mande m koze, lè manzè fin ouvè ti valiz la, lè l gade, se yon bann ti papye l jwenn. John bagay la grav. Èske w tande koze? E sa k plis funny nan istwa a, grapyay. Men kaka! Nan moman manzè ap pale la, se yon pastè l ye wi, manzè konvèti wi. What? Ah, vin tande. ¿Cómo usted vio eso, pastora? Tú sabes, yo me puse blanquita. Yo sentí la muerte ahí, de ahí a ahí, en mi cuerpo, así, que estaba cerca. Porque hay gente que siente la muerte. Misye di, kijan w te santi w menm pastè, lè w te fin wè men w kole nan malèt la? Manzè di, m te gentan santi m tou blanch paske nan ka sa m ye la a, m gentan wè m s on moun ki mouri m ye. Paske kenpòt moun ki t ap rive nan sitiyasyon sa a, w ap gentan wè s on moun mouri w ye. Yo dije, a mí me van a matar, porque él me va a encontrar que yo iba a robar. Y los haitianos no les gustan que tú les robes, ni los haitianos, ni ninguna persona que viene de fuera. y tú le pagas su servicio, allá matan a los ladrones como que nada ha pasado. Manzè di, nan lespri m, m gentan wè yo pral touye m, paske lè misye leve, l a pral wè m kole nan malèt la, l ap gentan wè se vòlè m ta pral vòlè. E manzè fè konnen Ayisyen pa renmen lè yo vòlè l, e pyès dyaspora ki sot lòt bò, ki vin nan pwostitye, ki peye kòb li pou l pran sèvis li, yo pa renmen pou moun vòlè yo, y ap touye w. E manzè fè konnen ann Ayiti, yo touye vòlè, se kòmsi rien n'était. Bon, w te konnen sa grapyay pou w t al vòlè. Ou pa wont, ou pa wont. Yo sabía que era mujer muerta. El hombre se despierta, yo no quiero que el hombre ni se levante, ni lo llamo, ni digo nada. Pero el hombre en la búsqueda en la cama, que no me siente, cuando mira, me mira ahí pegada. Yo me siento en el suelo y con la mano aquí. Manzè di konsa, m tèlman santi m wont, menm rele m pa rele nèg la pou m di l menm kole. Konsa, e pandan misye ap pase men l sou kabann nan, li pa santi m la, epi l fon ti leve pou l gade kote m ye, lè l voye je l, li wè m chita atè a avèk men m kole nan malèt la. Dios mío. Y yo dije, varón, yo tenía valor hasta para morirme. Yo dije, bueno, si me van a matar, que me maten. Así mismo. Manzè di, lè misye leve, misye wè l kole nan malèt la, li annik di, mesye, si w ap touye m ou mèt touye m, paske m gentan konnen w pral touye m, ke m pa ka fè anyen la ankò pou m defann mwen. Yo iba a robar. Cuando él se despertó, él fue donde mí, parece que a ese hombre, es lo que te digo, yo tenía algo que a esa persona le gustaba. Como que yo le caía bien, ¿me está entendiendo? Daprè manzè, li ta vle fè konnen gen lè gen yon bagay ki mache ansanm avèk li, ki atire gason yo. Y cuando él se paró, él hizo una oración y mi mano se despegó y él me perdonó, me perdonó la vida y dijo, acuéstate, no hay problema. Un haitiano, pero criado en Canadá. Manzè di, misye nèk parèt, li gade l epi l fon ti priyè sou men an, epi la menm men an tou dekole. Li panse misye ta pral touye l, ebyen misye di, non ou mèt leve, ou mèt vin kouche ankò. Sa pa anyen, m padone w. Vòlè! Wow. Eso, hizo una oración y se le despegó la mano. La hizo su convocación que ellos hacen y a mí se me despega la mano. Y eso fue algo, varón. Sí, wow. Eso me marcó muchísimo. Lòt grapyay la poze manzè kesyon, li di l, ebyen, s on gwo bagay misye fè nan men w la wi. Manzè di konsa, wi, s on gwo bagay misye fè nan men m la wi, s on envokasyon l fè nan men m. E manman vòlè a fè konnen, s on bagay ki make l pou tout vi l, li p ap janm bliye l. Repran sa w di a ankò a. E jan m ap gade a la grapyay, bagay la plis konplike jan m te konprann li an wi. Daprè manzè grapyay, li fè konnen li fè yon pakèt lajan Ayiti wi. E l menm rive nan yon sitiyasyon kote yo poze l kesyon, yo mande l ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, ki peyi sa yo ki ofri l plis opòtinite? E san ezite grapyay manzè fè konnen Ayiti s on peyi ki ede l anpil paske yo te mete l deyò Repiblik Dominikèn. Men kaka! Men jan m wè w prèske foure tèt ou nan telefòn nan la grapyay, ou like videyo a deja? Non, jamè. Like li cheri, like li. Daprè manzè, li fè konnen dèfwa bagay yo difisil pou li tou. Sa w di m lan? Dèfwa li bon sou kliyan yo e dèfwa kliyan yo bon sou li tou. Tande, tande, repran sa w di a ankò a. Ah, ou tande byen sa m di a grapyay, ou konnen Ayisyen p ap dòmi cheri. E daprè manzè grapyay, li fè konnen dèfwa nèg yo konn fin kraze l byen kraze, yo ba l on lo lajan, nan mwen ke 6 minit li pa wè si lajan moute si l desann. E dèfwa tou yo konn fin kraze l byen kraze, yo ba l on lo lajan ankò, nan yon ti tan tout lajan tounen fèy papye. An bon fransè, le monde est bouleversé. Ou genlè pa konprann byen sa m ap di a grapyay. Wi. Si w pa konprann tou, fè m konnen pou m pa pale ankò wi grapyay. Mwen pale, mwen pale. Bon, m di m pa pale ankò, ap fòse m pale non. Mete yon ban m yon piki. E ou konn sa k pi di a grapyay? Gon sanzave ki pran manzè, li mennen l kay yon bòkò. Atestan ke bòkò a pral fè yon malèt lajan pou manzè. E lè manzè rive lakay li ankò, s on malèt papye. Ebyen grapyay, rale ti chèz ba w, vin tande. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye w la. Cada cierto tiempo, como que yo descubría una hechicería nueva, Sí. algo nuevo, como un dinero que a mí me pagaron. Manzè fè konnen ann Ayiti, chak jou Bondye mete l dekouvri yon bagay diferan. E pou l ale pi lwen, li fè w konnen se menm jan avèk yon lajan yo te ba li. Yo lo guardo delante del hombre que me paga, adentro de una cartera. Resulta ser que cuando te pagan, tú no puedes guardar el dinero delante de los ojos de la persona. E li pran kòb la, li sere l nan yon ti valiz devan kliyan an. Manzè fè konnen anndan pwostitisyon an gen kèk règ li pa t konnen. Premyeman, lè yo peye w yon kòb, ou pa dwe sere kòb la devan kliyan an ankò. Tú no sabes cuál es brujo, cuál no es brujo. Simplemente es un cliente. Manzè di ou pa dwe fè sa paske ou pa konn kiyès ki dyab, kiyès ki kretyen. Se senpleman ou wè s on kliyan ki vin devan w, ki vin pran sèvis. Y eso es un mito que hay allá. Pero yo echo mi dinero en la cartera, el hombre se acuesta conmigo. Manzè fè konnen pou li menm se te yon mit moun yo te genyen nan tèt yo ann Ayiti. Li pa t bay sa enpòtans, li pran ti kòb la, li sere l anndan ti valiz la devan je kliyan an. Imedyatman nèg la fin peye l kòb la, nèg la mete l kouche, li kraze l byen kraze. Kòman? Men zen! Y cuando el hombre baja los escalones que yo voy a buscar el dinero, era papel. Wow. Esto yo no lo había dado, dicho, esto es primicia aquí. Yo no lo había hablado. Wow. Era papel. Manzè fè konnen pandan nèg la fin kraze l byen kraze, li mete rad sou li, li desann eskalye a pou l al lakay li, e touswit l al verifye pou l wè sa moun yo te konn di a, èske se te vre? M ap gade, m ap gade. Oh! Ebyen mezanmi, lè l rive nan ti valiz la, papye l jwenn. Ah, m p ap pran nan koulangyèt sa ankò. E sa poko engra pyè, yo pa janm mande kòman manzè te fè kite Repiblik Dominikèn pou l al viv Ayiti. ¡No! Pero que ven mis oídos, mano, no lo puedo creer. Daprè manzè Grapyay, li ta vle fè konnen rezon ki te fè l al Ayiti a, Ou te mèt pale. Se yon zanmi ayisyen li te genyen ki te konn ap byen pase, mennen bèl vi Repiblik Dominikèn, e nou konnen pèp sa se yon pèp ki renmen bèl bagay e yo pa renmen travay. Non, jamè. Donk yo prè pou yo fè tout sa yo jwenn pou yo fè kòb. Yo mèt zouk koupe wè. Ah, m p ap pale ankò. Mwen pale, mwen pale. Bon, poko like videyo a Grapyay pou m pale. Like li cheri, like li, like li. Daprè manzè, li ta vle fè konnen, lè l te wè zanmi l la ap byen pase konsa, nan lespri l, li te konnen se te yon gason manzè te genyen ki t ap spenn li. Gen lòt pawòl toujou. Ebyen, san pèdi tan, manzè te mande pou yo te desann avè l Ayiti, konsa, li te ka jwenn yon nèg tou. Kisa? Ebyen, mezanmi, nou pa mande m koze. Ayisyèn nan se pwostitye l te ye tou, wi. E manzè fè konnen li te lage pèlas nan mouda ayisyèn nan, maten, midi, swa l ap mande l kilè l pral avè l Ayiti. Pa ban m manti non. E sa k bèl la, manzè pa konn kisa l ta pral fè Ayiti non. Kòman? Men zen! Ayiti gen bagay pou wè. Ebyen, ki di ki fèt, ayisyèn nan wè manzè kole nan mouda l tankou yon pongongon, donk li lage a manzè Ayiti. Lage! Lage pye nou! Lage! Men kaka! Wè la! Ou pou kò w. Men mezanmi, se la bagay yo pral kòmanse wi. E manzè fè konnen ayisyèn nan se travay sa l fè. Vin dè fanm Repiblik Dominikèn, desann avè yo Ayiti, al mete yo nan kafe. E men manzè ki te gen 100 pwostitye a lakay li, li rete l fè 20 tan nan peyi a ap pran tòlpin. Repran sa w di a ankò a. Mezanmi vin tande. Pastora, ¿cómo usted llega a Haití? Pero cómo o sea, un dominicano llega a Haití dizque para trabajar. O sea, eso es, o sea, es más raro. Misye poze pastè a kesyon, li di pas, kijan w fèt al Ayiti? E m wè sa yon ti jan ra pou yon dominiken sot Repiblik Dominikèn pou l al travay Ayiti. Lo que pasa es que el que no conoce Haití se sorprende. En estos días salió una joven en un programa hablando de que ella trabajaba en Haití, vino con dinero. Sí, o sea, es que es raro. Gente Sí, sí, o sea. Se sorprendieron, fulana. Sí, sí. Dios, gracias papá Dios. Manzè fè konnen moun ki pa konn Ayiti, yo toujou ap pale kaka de Ayiti. E manzè fè konnen moun ki te premye met lide al Ayiti a nan lespri l, se te yon lè l t ap gade nan televizyon, yon dam ki t ap eksplike kòman l desann Ayiti e l vin avèk anpil lajan Repiblik Dominikèn. En Haití hay mucha gente de muchos países. Ahora no. Te estoy hablando en el tiempo que yo estuve. Claro, ¿qué año más o menos fue eso? Yo vine de Haití en el 2010. Manzè fè konnen ann Ayiti, gon pakèt moun ki soti nan lòt peyi k ap viv la. Men, pou koulye a, non. E m pale de tan ke m t ap viv Ayiti a. E lòt grapyay la poze l kesyon, li di l depi kilè w sot Ayiti? Manzè reponn, li di depi 2010. Letènèl, mwen Ayiti nan men w. Hermano, había dinero. No te voy a dar mucho dato. Había dinero como tú quieras, a la buena o a la mala. Wow. Manzè fè konnen aprè 12 janvye ke l kite peyi a, e peyi a te gen anpil lajan. E pou l ale pi lwen, li fè w konnen tout moun te ka fè lajan nan byen ou mal. Allá hay lugares tan hermosos, tan hermosos, porque yo amaba Haití. Wow. Yo amaba Haití, yo no podía dejar de ir a Haití. Todos los años yo tenía que pisar Haití. Manzè fè konnen moun ou tande k ap pale kaka de Ayiti yo, se paske yo pa konnen, paske gon pakèt bèl kote ann Ayiti. E grapyay la fè konnen, aprè tout tan sa l fè ap viv Ayiti a, li vin pa ka viv san Ayiti. Todo, yo podía estar bien aquí, hermano, mudá con un hombre, con un esposo, con un maridito, y de repente yo armaba mi bulto y cruzaba para Haití. Y me quedaba meses y meses allá. Manzè fè konnen li te tèlman renmen Ayiti, li te prè pou l te bay ni fanmi l, ni mari l, ni pitit li do pou Ayiti. Mari l te mèt ap sonte ponpye, se gade yo gade yo wè l fè valiz li, li desann Ayiti cheri. ¿Cómo fue la primera vez que te fue a Haití? Bueno, una amiga me llevó. Yo veía a esa amiga que venía de Haití emprendada con dinero. Venía y traía a su esposo, su esposo estaba cómodo económicamente. Yo decía, ah, pero ¿y a dónde que? Yo pensaba que estaba viajando para Puerto Rico, Italia, O España. Y yo, Grapyay la poze manzè kesyon, li di, ban nou grenn rezon ki te fè w al viv Ayiti a. E manzè reponn, li fè konnen se t on zanmi m te genyen, m wè ki te konn ap sot Ayiti vin isit la. Manzè te toujou byen fre, byen bèl, e mari manzè te sanble avèk moun ki gen lajan. E mwen menm m te panse se te moun ki te konn vwayaje pa Pòtoriko, pa Itali, pa tout peyi yo te ye. Sa w di m la a? Aruga, que tú no sabes. Que decían que estaban pa otro país que no era Haití. Ella se vendía. Cualquiera se lo creía, hermano. Te decía, no, pero yo quiero ir para allá. Y yo decía, pero ¿cómo yo hago? Hasta que descubrí que era Haití que viajaban. Manzè di misye konsa, gon bagay ke w pa konnen, tout bèl m ap di w manzè bèl, manzè gen mwayen an. Se t Ayiti wi manzè t ap viv. Gade yon kaka! Cuando yo descubro esto, me pego de la persona, le digo, yo le hice un callo, varón, mira, ¿cuándo tú me vas a llevar para allá? Y le caí atrás, y le caí un día de esto, un día de esto, pero Manzè di konsa, lè l fin dekouvri moun sa yo se Ayiti yo t ap viv, bon, kap li pran nan van, depi lè sa l kole nan mouda moun yo chak jou, kilè n ap mennen m Ayiti, kilè n ap mennen m Ayiti. Yo pensaba que ella había hecho un favor conmigo llevándome. Y era que ella llevaba mujeres y por cada cabeza de mujer ella cobraba su dinero. Era una Manzè fè konnen, men m te panse se t on favè manzè t ap fè m pou l al avè m Ayiti. M te pran nan byen jwenn byen kontre, paske manzè se te travay li sa, vin pran fanm Repiblik Dominikèn, al avè yo Ayiti, al mete yo nan kafe, e sou chak tèt medam sa yo l al avè l la, l touche pou yo. Men kaka. Sa sanble l bèl vre. A m pa pale ankò Gabriel, tann pati 5 lan. E ou pa konn woun pòt la sou pa like videyo a non cheri.